fatige. Ou monte twòp machè, ou monte twòp machè. Oh, Bondye. M poko menm monte ou gentan ap pran. Depi maten ou sot ou pase sou mwen kounye a ou poko monte m ankò. Sa w pa fè touye w bezwen fè touye m. Drive, ap drive Pierre. Really? Bebe, sa sak di sa fè devan nan la? Ah, se fòs mwen pran sou li. Sheila kite Pierre an repo, drive l twòp. Ankò mache, si m di w m pa kapab jodi a, m pa kapab ankò non Sheila, ke mwen m pa kapab ankò. Anmwey. Mezanmi, Bondye, Bondye sèl wi bay tout bagay sa. Ou pa renmen l? Di m ou pa renmen l. N ale. Sheila ou touye m jodi a, m pa kapab ankò. M pral fè pwason pou ou ankò. Ou mèt fè pwason m pa kapab ankò. Se soup joumou, soup m bezwen machè. Ou vle bouyon? Soup pen ki gen kreson ladan l. Se vre men. Se bouyon ou vle? Non soup m bezwen machè, m bezwen bagay ki pou moute m, ou fout touye m menm. Pierre pa gen fòs. M pa menm fè anyen menm. Sheila drive l twòp.